m ap kominike nou la a, li pral soti nan pwochen lè yo, pou m pa di pwochen jou yo, puiske sa gen dwa rive se lendi, men m plis si sa ap rive vandredi sa a, la FIFA pral kominike 4 non sa yo kòm moun ki pral dirije komisyon nòmalizasyon nan tèt Federasyon Ayisyèn de Foutbòl pou 2 pwochèn ane yo. Anpil nan nou, pandan dènye jou yo, tande rimè fonde ki t ap kouri sou non Michaelle Jean, Kanadyèn dorijin ayisyèn ki prale nan tèt komisyon nòmalizasyon an. Mwen an mezi konfime l an atandan ke fifa ofisyalize l. Michaelle Jean se prezidant komisyon nòmalizasyon a la tèt de la Fédération Haïtienne de Football. Michaelle Jean pase l de prezantasyon. Anpil nan nou konnen ke te gen yon Ayisyèn ki te Gouvènè jeneral o Kanada soti 2010 rive 2015. Manzè tou ki te jwe wòl sekretè jeneral Frankofoni de 2015 a 2019. Anpil nan nou pèplèks. Anvan m kominike nou lòt non yo, yon ti rale rapid sou Michaelle Jean. Puiske nou ap mande kòman fè yon moun tankou Michaelle Jean ki pa t janm nan milye foutbòl la vin tonbe nan bagay sa a. Sa fifa al fè nan Michaelle Jean. Nou dwe konprann ke sa k rive nan foutbòl ayisyen an, se yon afwon, se yon chòk, se sal imaj foutbòl feminen an, foutbòl mondyal la sal, la fifa rekonèt li, yo di yo p ap janm ka rive eksplike, yo p ap janm ka rive mande padon, sa Dadou fè a ineksplikab, enpadonab e ke se yon wont pou tout ofisyèl nan foutbòl. Le choix de Michaelle Jean se yon chwa dimaj. Men tou, se yon chwa de lidèchip. N ap konprann Michaelle Jean, se petèt, kòm moun ki gen koneksyon avèk Ayiti, kòm yon Ayisyèn dorijin, se petèt meyè figi feminin ki kapab ede fifa lave imaj li pa rapò a sa k sot pase ann Ayiti a. Puiske se fi, se tifi ki te viktim, kiyès ki kapab mye reprezante dwa fanm yo lè se yon fanm ayisyèn, antouka dorijin ayisyèn, ki reyisi nan pli wo nivo aletranje? N a gen tan pou n detaye plis, men m vle n konprann chwa Michaelle Jean an, li pa gen anyen pou wè avèk foutbòl, li se yon chwa politik. Donk avèk Michaelle Jean, se pral anpil lidèchip, anpil kontak o nivo entènasyonal, anpil gwo relasyon, petèt ki kapab mennen anpil bagay pou foutbòl ayisyen an, menm lè manzè pa yon figi foutbolistik. Dezyèm pèsonalite nan komisyon nòmalizasyon sa a, se yon fanm ankò. Men fwa sa a, se yon fanm ki li menm enplike pandan lontan nan foutbòl ann Ayiti, o nivo Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, e se te yon ansyèn jwez foutbòl. N ap pale de Monique André. Anpil moun ki branche foutbòl lokal konnen non Monique André. Monique André, jiska arive komisyon sa a, se te youn nan vis prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl. Wi, se youn nan grenn moun ki te fè pati de Federasyon Ayisyèn de Foutbòl ki ap rete nan tèt federasyon an, nan komite sa a, Monique André. Ankò yon chwa alafwa, fwa sa a, alafwa teknik, administratif, men tou politik tou. Paske Monique André se grenn moun nan komite ki t ap dirije federasyon an pandan dènye ane yo la ki te anfas Dadou. A wi, Monique André te anfas Dadou, alòske l te fè pati de katèl Dadou a ki te eli tou resamman. Monique André antanke fanm ki abitye nan federasyon an, ke anpil nan jèn fi yo konnen, il faut ke gen yon vizaj, il faut ke gen yon moun ki konn teren an, ki konn tout aktè yo, ki konnen administrasyon an, ki konnen tout pwotokòl yo, ki konnen foutbòl ayisyen an, puiske Monique André, li fè anpil tan nan foutbòl ayisyen an, li pase plizyè ane nan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl. Twazyèm moun nou pral kominike w non l ki fè pati de komisyon an, puiske se 4, se yon Ayisyen ki rele Jacques Le Temps. Moun ki branche nouvèl konnen Jacques Le Temps. Jacques Le Temps Se prezidan Fédération des Barreaux d'Haïti. Sa vle di, nou konnen gen bawo, gen bawo Pòtoprens, gen bawo Gonayiv, gen bawo nan plizyè vil. Ebyen, genyen yon federasyon tout bawo sa yo, Jacques Le Temps se prezidan federasyon sa a. La ankò, yon lòt figi, ou kapab di ki pa gen anyen a wè avèk foutbòl. Sa k sot pase nan federasyon an, gen anpil vyolasyon dwa moun. Paspò ki sezi, prive jèn fi yo de mobilite yo antanke moun. Vyolasyon e tout kalite, vyòl, abi seksyèl, agresyon seksyèl, asèlman. Fò n konprann ke m ap bay entèpretasyon m jan m konprann chwa sa yo. Se pa fifa ki eksplike l konsa. San dout, lè fifa pral fè kominike l la, l ap gen pou l eksplike li menm. Men la, mwen antisipe, piske m ap ba nou enfòmasyon an avan l soti, pou m eksplike n kòman m konprann chwa sa yo. Si nou menm nou gen entèpretasyon, eksplikasyon pa nou, n a kominike avèk mwen. Genyen tou Yvon Sévère, ki li menm se yon avoka ayisyen ki vrèman pase anpil tan Bèljik, li menm tou ki espesyalize nan kesyon dwa moun. Donk gen 2 moun ki se 2 moun, 2 òm de lwa, Jacques Le Temps avèk Yvon Sévère. M vle nou konprann chwa fifa yo, chwa Concacaf yo se 2 chwa purman dimaj politik e sitou kesyon dwa moun. Apre Monique André ki li menm ou kapab di konnen milye foutbòl la byen, apre sa tout lòt chwa yo se 2 chwa purman politik, teknik an kèlke sòt, men pa toutafè foutbolistik. Donk vwala, m ap revize pou nou, Prezidant lan se Michaëlle Jean, ayisyèn, kanadyèn dorijin ayisyèn, ki plen eksperyans o nivo, nan pli wo nivo. Genyen Monique André, ki se youn nan vis prezidan ki te genyen nan dènye komite ki te nan tèt federasyon an nan moman Dadou ap tonbe a. Epi genyen Jacques Le Temps, ki se prezidan Fédération des Barreaux d'Haïti, epi genyen tou Yvon Sévère, yon avoka spesyalize nan kesyon dwa moun, men ki pase anpil tan nan peyi Bèljik. N ap gen pou n di w plis, li te enpòtan pou n te kominike w enfòmasyon sa a an primè, e apati de demen, oubyen lè enfòmasyon an soti ofisyèlman avèk kominike la FIFA a, n ap genyen pou nou wè plis sou sa, pou n di w plis detay, pou n devlope pou ou davantaj, aprè, sitou ke la FIFA ap genyen san dout pou l eksplike chwa l yo. Mèsi paske w fè n konfyans, ou p ap regrèt, nou pwomèt ou sa, a byento sou chanèl Pierre Richard Midy pou lòt nouvèl. Babay.